Toutan n ap tande y ap pale de Prime Météor sou entènèt ak lòt kote tou. Bon, sa k Pluie de Météor la? Sa k lapli meteyò a? Ebyen, jodi a, 4 Astro pral esplike n rapidman sa fenomèn sa a ye. Nou tande pale lapli, nou panse se yon pakèt bagay ki pral tonbe sou tèt nou. Non monchè, tande! Nan sistèm solè nou an, nou konnen gen 8 planèt, men gen lòt bagay tou, tankou komèt yo. Objè sa yo ki fèt ak glas mele avèk anpil wòch konn rive sou anndan nan sistèm solè nou an. Yo sòti lwen anpil wi, nan zòn planèt Neptin ak planèt nèn Pliton ak nan zòn ki gen anpil anpil komèt astwonòm yo rele nuage dot. Lè komèt sa yo pran wout pou rive sou solèy la, yo kwaze ak Latè. Atansyon, mwen pa di nou yo kwaze ak Latè non, mwen di yo kwaze ak wout Latè. Sa vle di yo pase nan òbit planèt nou an. Kòm objè sa yo ki rele komèt yo kòmanse fonn plis y ap apwoche de solèy la, yo kite kèk mòso ti glas ak ti wòch sou wout yo pandan y ap antre pi fon nan sistèm solè a. Kidonk, menm si yo ale, sa yo kite sou wout yo rete nèt. Se konsa, lè Latè vin ap pase sou wout li, pa bliye se òbit li li ye, li kwaze ak debri ke komèt la te kite. E debri sa yo, ti wòch ak glas yo, antre an kolizyon ak planèt la, yo penetre atmosfè a e gaz nan atmosfè a kòmanse boule yo. Nou menm ki sou Latè, nou ka remake dife ke debri sa yo fè lè atmosfè a boule yo. Kòm se yon bann ak yon pakèt ti wòch ak glas ki antre an menm tan, kòm yo rele yo lapli meteyò. Pifò ladan yo ap fin boule depi anlè nèt. Se kèk ti grenn ki ka pa fin boule nèt e ti rès la rive atè nèt. Lè sa a, yo rele yo meteyorit. Se tankou ti wòch gravye boule ki rive sou Latè, ou p ap menm rann ou kont de sa an jeneral. De tout fason, selon rechèch astwonòm yo fè, se ta 50 tòn wòch ki ta rive tonbe sou Latè chak jou gras ak fenomèn pluie de météore sa a. Bon, gen yon bagay tou pou nou konnen ankò wi. Astwonòm yo katografye syèl la an yon seri de rejyon ki rele konstelasyon. Ofisyèlman, gen 88 konstelasyon ki kouvri tout syèl la nèt e yo sèvi pou n oryante n lè n ap obsève zetwal oswa meteyò yo. N ap tou di w la a ke meteyò yo, nou rele yo tou zetwal filant paske akoz de dife ki limen lè y ap antre nan atmosfè a, jan m te di l talè a, yo parèt vre tankou zetwal k ap file desann sou Latè. Bon, kounye a nou konprann ke se rès debri komèt ki te pase deja k ap desann, men ki p ap rive vre sou sòl la. Piske syèl la divize an plizyè rejyon ki pote non konstelasyon yo, selon rejyon astwonòm yo obsève lapli zetwal filant yo ap sòti, yo tou ba l pote non konstelasyon an ak yon ti it dèyè l. Tankou si l ta sòti nan konstelasyon Pèse, yo t ap rele l Pèseyid. Si se ta nan konstelasyon Oryon li ta sòti, y ap rele l Oryonid, eksetera. Pa bliye, se kote komèt yo te pase ki pwodui lapli meteyò a. Se pa nan tout 88 konstelasyon ofisyèl yo. Kidonk, nou pi fasil ka denonbre 38 lapli meteyò. Fò n konnen tou, Latè se pase l ap pase sou òbit li, sou wout li, chak yon dat rive, li yon kote espesyal sou òbit la. Sa vle di, nou ka fè yon kalandriye egzak de ki kote e ki lè l ap kwaze ak tèl ou tèl debri de tèl komèt. Apati de sa, astwonòm yo rive monte kalandriye lapli meteyò yo. Pa egzanp, nan dat 8 dawout, se lapli meteyò Pèseyid yo. Sa vle di, si w gad nan direksyon konstelasyon Pèse nan dat sa a, sitou nan lannwit 12 o 13 dawout, kote w ap wè anpil zetwal filant pase, se dat maksimòm nan, jan astwonòm yo rele l la. Yon lòt egzanp, se lapli meteyò Jeminid yo. Paske zetwal filant yo parèt sòti nan konstelasyon Jemo yo nan dat mi desanm yo, sitou vè 13 o 14 desanm ki se dat maksimòm la, lè ou ka rive wè menm 120 zetwal filant, yon bèl lapli meteyò. Bon la a, nou konprann byen, se te egzanp. Paske gen anpil lòt non pou lòt lapli meteyò, selon konstelasyon yo parèt la, selon kote yon ansyen komèt te kite tras pasaj li sou òbit Latè. Nou ka jwenn tou dat a pli meteyò yo nan sit entènèt yo oswa nan liv ki pale de obsèvasyon astwonomik. Astwonòm yo rive fè prediksyon sa yo ak presizyon tankou anpil lòt fenomèn astwonomik ki vini plizoumwen regilyèman. Se sa yo rele mekanik selès, paske linivè fonksyone tankou yon òlòj ki byen regle. Depi nan tan lontan wi astwonòm yo te gentan konn zafè kalandriye sa a e gen moun ki sèvi ak sa pou zafè pa yo. Tankou Kristòf Kolon a la Jamayik nan lane 1492 te rive fè Endyen yo pè ak yon prediksyon astwonomik ki te reyalize vre e se konsa li te rive sove lavi l ak tout ekipaj li gras ak yon prediksyon eklips linè ki te gentan nan kalandriye. Bon, ou konn tande pale pa bò isit ann Ayiti, gen nèg ki di yo konn rale zetwal desann. Bon, si l gen kalandriye lapli meteyò, li ka montre w se sa vre wi, si w pa konprann fenomèn nòmal ki rele zetwal filant la oswa lapli meteyò a, ou ka pran nan manti a. Ebyen, jodi a, ou ka konprann kijan yo fè. Mwen se Kaptenn Astro, pa bliye mwen la pou m esplike w astwonomi an kreyòl, pa ezite poze m kesyon tout kote ou jwenn enfòmasyon ap pase sou rezo yo, oswa rele m ou ekri m sou 38 40 77 75. A byento.